Eva! Abigail? Eva! Bon, kote medam sa yo fè, mezanmi? Bondye papa. Bon, cheri, sa w gen la? M wè depi anba w ap vini tèt atè, ou tris. Sa k pase? M toujou di w ke kay matant mwen m ye a, m pa alèz. M pa konn di w sa deja? Ou di m sa, men se pa poutèt sa pou w ap mache pou w dezole. Nan jou sa yo, bagay yo vin pi grav. M met ajenou m nan pye Eva, m bo pye Eva. Pou Eva ban m yon ti flanbe a. Sa ti flanbe a? Sa vle di yon ti si. Jean Pierre, se avèk anpil tristès mwen prale. Paske m ap raple m tout sa nou fè ansanm. M p ap santi m byen. Kòm ou pati, se kòmsi se te mwen ki pati alòs. Pou jan nou ye ansanm. Men, espri m p ap poze non. Ou konprann? M p ap alèz. Antouka men, ou konnen lè a rive, nou pa gen anpil pawòl pou nou di frè m. Antouka men, yo. Sa k fè m pa, ou konnen machin nan, machin nan an pàn, m pa al avè l. Enben la ou k ap plede pale anpil. Bon, Eva, Eva, w ap bat mwen, w ap frape m non Eva. Cheri banm ti foubi a non. Bon zafè w menm. Wa kraze m ap chache yon lòt moun ki banm kraze. Eyy kanpe la zanmim pwojè sa rele Privilège de l'amour gade zanmim silvouplè kite yon grenn abòne sou chanèl sa pou kapab swiv bèl feyton sa ou pap regrèt.